hear me? I'm telling them, you know, I hear a lot and I had to come and visit. Guys, you see how pretty the kids are? Mezanmi, nou bèl, wi. Wow. Wow. E se papi. Wi, se papi, manmi. Manmi. Papi, kijan ou rele? Mwen se John Jenay, fanmi Cyprien. Ok. Papi, èske I'm asking him his name and ou di non an se? John. John. Mesye John. Ok, siyati a, my last, ok. Your last name? Non, ok, ok. Siyati mwen se Cyprien. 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 Ok, mesye Cyprien, èske ou ka di yon ti bagay de fanmi an? Can you share a little bit with us about your family? Bon, ou konnen, se aprè yon echèk ke m fin fè, epi bon, nou vin tonbe nan kou sa la. Yeah, he says he took a hit and this is what brought them to where they're at today. Ou ka di nou ki kalite echèk? Bon. What kind of hit did he take? Se isi a menm Kenskòf ke m fè echèk la. Se youn nan timoun ke m vin pèdi, epi sa vin reyaji sou mwen. Oh, he says he is right here in Kenscoff. Lene. Oh, okay. He ended up, okay. M pale avè yo. Okay, he ended up losing one of his kids, the oldest one, which is 18, and it reacted, it just, he responded to it totally, you know, emotionally. Èske se viktim, pitit la te viktim? Non, se pa mouri l mouri, non, li t ap viv ansanm avè yo. Okay, I asked was the child a victim? Men sepandan, sanble li te gen ti pwoblèm avèk paran, avèk papa. Lè fini, l al jwenn yon lòt zanmi. Men depi lò, sa fè konbyen tan, li pa janm vin wè fanmi ankò. Sa pral gen nenpòt 4 an. 4 an. Se yon lòt zanmi, yon atis ki pran li viv avè yo. Tou prè de Fò Jak la. Men li pa, e menm te pli gran, li gen 18 an. Men li pa retounen, men li pa mouri, li mouri. Men li la. Okay, so their oldest son just up and left and went and lived with another artist, and it never came back. It's been about 4 years, and that's been very hard for him. Ou menm, ann nou di anvan, kisa ke ou menm nou fè pou nou viv an Ayiti? Bon, de penti ke mwen fè an Ayiti. Ou pentire? Non, tablo ke m fè. Tablo. He's an artist, guys, and he's a painter that paints. Do you, ou gen some penti nou ka wè? Do you have any examples? Bon, mwen pa gentan fini. Ou pa. Bon, ok, mwen gen sijè ke m kòmanse, m poko fini. Ok, ok. So, mwen konnen ke mwen tande, he said he has some that he started but not finished. Mwen tande ke madanm nan tou, m pa konnen si madanm nan fè yon ti pale. Ka fè ti pale. Vini, Ok. madam, vini, vini. Fò ti apwoche, fò ti apwoche. Ok. Si gen nou pa vle pale. Si ou vle pale anglè tou, ou kapab. Tande? Fò ti pale avè, fò ti pale avè. E m ap di ou tou. Eskize, sorry. Ok, non. Ok, se yon moun ki yon ti jan pè. Lè ke m nan lari pou m pale anglè avèk nenpòt moun, pa panse ke se depòte ke m ye. No, no, but let me tell you. Sorry, sorry, sorry. Ok. No, no. I'm gonna present my, sa. Ok, tann, m ap fini. Tande, ban m di nou yon bagay, cheri. Menm lè ou te yon depòte, avèk la, avèk mwen menm, cheri, ou pa janm bezwen pè de jijman. Ok? E avèk odyans mwen tou. Tande? Tande? Non, non, sa e bagay pèsonèl, nou pa bezwen wè sa. Louis Barrette. Louis. Ok, Louis, di mwen a little bit about you. And I think you may be more comfortable sharing in English because people may not understand what you're saying. Pale kreyòl, pale kreyòl, pale kreyòl, pale kreyòl, kreyòl, pale kreyòl. Not French. Kite l pale lang li vle. Sa an kaze. Paske. Ou pa bezwen wont, pa wont, pa wont. Se yon sipriz, li ba mwen. Pa bezwen wont, nou pa pou wont, pa wont, pa wont, non. Ok, m konprann. Ok, èske mwen ka mande w, èske ou se Ayisyen, are you Haitian? Non, m pa Ayisyen, sèlman atis la se yon moun ki te konn montre m pale kreyòl. Okay, she says that her husband, the painter. Ok. Wi, wi, mwen konprann ou. Nenpòt sa ki moun pale, m ka konprann. Ok. Ou pa vle pale angle? Non, paske m tou mete Ayiti avan tou. Ou wont? Ayiti avan tou, Ayiti avan tou. Ayiti avan tou. Ok. Kijan w santi w nan sitiyasyon sa a? Non, sèlman, bon, lavi, m ap viv kote ki pa bon. Konnen pa se, mwen lapriye anpil. M lapriye anpil. Apre sa, bon, nou tann, nou tann. Konbyen tan ou ap viv an Ayiti nan yon sitiyasyon konsa? Non, 4, 4 an. 4 an. 4 an ou la? Ou se yon sitwayen ameriken, e pa vre? Wi. Pou ki rezon ou pa deside retounen? Se mari m ki pa vle pati. Pa janm vle ale. Pou ki rezon ou pa vle ba l chans lan pou l retire nou nan sitiyasyon sa a? Mwen gen pou m ale, m al vizite kèlke moun ke m genyen, wi, lòt bò a. Men, sa pran ti tan pou kounye a. L ap pran ti tan. Èske mwen ap chèche men pou ban nou men la, ok? Men, e pou m konprann reyalite reyaksyon ke m ap jwenn nan. Ok, ok, ok. Ok? Imajine madanm nan, ou se manman tout timoun yo? Are you the mother of all these kids? Ou konnen, lè enpe moun ap mande, ou se Ameriken ki soti nan youn nan pi gwo peyi lemonn. Ok? Epi, gad sitiyasyon. Èske ou pa ka kite yo pran yon break? Epi pou y al enstale yo, epi pou retounen ou vini, ou ka chache yon ti travay, epi pou madanm nan ba w men. Wi, sa te kapab fèt, wi. Men li menm se yon bagay ke li menm li gen pwoblèm nan li menm. Li gen pwoblèm, bon, se yon kwayans ke li genyen ki pa reyalite. Paske se yon moun ki toujou panse ke madan marye m toujou bezwen retounen avèk mwen. Paske m te marye Ozetazini, m gen 3 pitit. Men se pa avèk madanm nan li marye. Se pa madanm sa ki marye. Men konbyen tan ou gen avè l Ayiti? Bon, se yon moun ki vin jwenn mwen Ayiti an 2000. A ki lè? An 2000. An 2000, so ou gen plis ke 4 an Ayiti. 26 an. 2000. Li gen 26 an. You have 26 years. Ou, do you talk to your family? Tout tan tou fè sa, men pou lè konsa, men mwen gen ke bay m kache pou yo pa konnen. Ou konprann? Men kounye a timoun yo pa ka dwe ap soufri. Èske timoun yo kapab ap soufri? Paske mwen vle pou nou, bon m di nou, mwen vle pou bagay la fè sans la, ok? E youn nan pi gwo frap ki ap pran la, cheri, se timoun yo. Yo ekspoze. E timoun yo, otomatikman, malgre yo tout fèt Ayiti, se sitwayen ameriken yo ye. Eskize, san vle koupe. Sa te rive mwen, e, bon, sa fè de, bon, sa fè kèlke ane, m te ale nan anbasad la, epi, e, yo te mande m pou m te vin avèk dam nan, avèk tout timoun yo, pou yo te ka pote nasyonalite amerikèn, m te di non. Men ou pa ki dwa don atis soufri atis mwen. M konprann, m konprann. Paske m pap la toutan, madanm nan pap la toutan. Men avni timoun yo fò nou wè yo. M konprann sa, m konprann sa. Fò nou wè. Mwen menm pitye mwen pou timoun yo. M konprann sa, m konprann sa. Paske nou pap la toutan pou nou ba yo sipò, paske nou pa majistra, konprann. Men timoun yo, yo pa dwa pran lari. Petèt si ann fè bagay pou timoun yo. Non m konnen, menm si w pat malad atis mwen. Fò nou wè ti avni timoun yo. M konprann sa, men. Paske de se vre ke dwa vin de bagay ke nou pa ta swete. M pa vle site kote nasyonalite lòt kote. Ou wè kèl bann rezon. Paske te mande m sa. M te di non. Bon, poukisa? He does not want to allow them to go back to the United States. And I'm trying to compromise to get him to understand.